E salut tout moun, e mwen kontan pou m kapab salye nou jodi sa. E san m pa bliye di w, moun k ap pale avèk ou a se Charles Widson, e ki gen sinon sa ki se Wido Wido RTB 32, e ki gen yon chanèl ke n ap jere ki pa lòt ke Talan Kreyòl sou YouTube, epi sou Facebook se Talan Kreyòl HT, epi sou Instagram se Talan Kreyòl 7. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl nou yo, ou pa bezwen tade fè sa, se kouri vit al sou YouTube, w ap jis tape Talan Kreyòl, epi w ap wè yon mayo wouj ki sou foto nou an, epi w ap jis ale sou li. Ou kapab ale nan videyo, ou kapab gade youn nan videyo yo, epi gade videyo a, epi abòne chanèl la, bay videyo a yon like, ou kapab pase vizite lòt videyo yo, epi ou kapab wè plis bagay toujou. Alò, nan moman sa n ap pale avèk ou a, ki se madi 21 avril, nou pran desizyon nou pou nou kapab fè yon ti pale avèk tout abònan nou yo. Chak moun ki gen pou gade videyo sa, se yon ansanm de konsèy nou gen pou nou pataje avèk ou maten an. Alò, nou leve byen bonè pou nou kapab fè sa, paske gen ide ke ou genyen nan tèt ou, si ke ou pa kouri e degaje ide sa, ebyen, vè pita, avèk kèk moman, ou kapab bliye sa, oubyen yon bagay gen dwa pase nan lespri w, lide sa li menm li disparèt, li ale. Kisa ke nou gen pou nou pale avèk ou maten an? E se sou zafè talan, oubyen se sou zafè konesans ke yon moun li menm li genyen nan yon domèn. Alò, ki jan nou kapab fè yon ti pale de sa? E nou konn remake dèfwa, gen paran, yo menm, yo konn vle sa yo vle a, se li menm pou timoun nan demen li ta devni. Men nou menm nou kapab di w sa, e se pa sa ki byen. Jan nou panse l la, li pa konsa. Li pa konsa ditou. Chak paran, yo gen yon bagay ke yo ta renmen pitit yo ye demen. Men, si se pa sa ki te fikse sou lavi moun sa, li p ap kapab sa. Menm moun nan k ap goumen pou l kapab sa, si se pa sa Bondye te vle pou li ye, li p ap ka sa. Pa bliye chak moun k ap viv, yo gen yon talan, yon bagay ki nan yo, dèfwa menm yo menm yo pa ka konnen. Mwen menm gen yon bagay nan mwen menm, m gen dwa pa ka konnen, paske m gen dwa ap chèche yon bagay sa ke m di li ye a, efektivman, men epoutan se pa sa ki sou wout lavi m. Sa vle di m gen dwa toujou ap chèche plizyè bagay pou m fè, oubyen men abilite ke m genyen nan yon domèn, sa vle di m ap moutre vrèman vre ke abilite sa m pa ka rete sou li, m pa ka poze sou li, m ap bat pou m wè si m kapab avanse vè lavan. Men kanmenm, si se pa t sa, nan lin sa pou m te devni kèlke choz demen, kanmenm se kòve. Men, m ka di nou sa klè, kèlkeswa moun ye a, ni granmoun ni timoun, yo te grandi avèk yon talan, yon bagay kèlkonk. Dèfwa se granmoun bò lakay yo ki konn koz dèfwa ke yo pa ka rive kote yo ta dwe rive a. Paske ann Ayiti, paran yo, yo menm, lè yo mete pitit yo lekòl, yo fikse, premyeman, gen nan yo ki fikse se pou pitit yo kapab yon doktè. Oubyen yo fikse pou yo kapab yon enjenyè, yon agwonòm, se sa ke yo toujou mete devan. Men, yo pa janm fikse swa avèk talan moun nan, moun nan kapab kèlke choz demen. E pa bliye, m kapab di nou sa klè, gen moun ki pa ale lekòl ki rive pi lwen pase yon moun ki te ale lekòl. Vrèman, lekòl se chemen, se yon tras pou kapab moutre nou kisa pou nou fè, kòman pou nou aprann kèlke choz, kòman pou nou jere e sa ke nou gen pou nou posede. Lekòl la li menm li ansenye nou tout bagay sa yo. Men, dèfwa gen moun ki pase tout tan yo lekòl, se nan goumen pou yo ekri non yo. Pa ezite si m ta di sa. Gen moun ki pase anpil tan lekòl jiska mentnan, se nan goumen pou yo ye pou yo kapab ekri non yo. Men kanmenm, aprè kèlke tan yo reyalize se pa lekòl ki kapab fè wout siksè pa yo a. Ebyen kisa k pase? Yo swa yo chèche aprann yon metye oubyen yo gen yon bagay ke yo te konn fè deja ebyen yo eseye kenbe l. Ebyen moun sa li menm depi li konn sa l ap fè l ap rive lwen. Gen moun tou ki tèmine etid yo jiska mentnan se nan goumen yo ye pou yo kapab manje yon pen. Men, si moun sa li menm talan k nan li, li menm li te repoze sou talan sa, li pa kite talan sa li menm li gaspiye, ebyen ou t ap wè moun sa li menm li t ap rive lwen. M ap pran egzanp la sou tèt mwen, gen anpil bagay m te ka fè, gen anpil bagay m konn fè tou. Men, m te plis fikse sou afè lekòl. Sèlman sou sa, sou afè lekòl. Ebyen, m vin rive yon moman, lè m vin rive moman an, malgre tout sa m fè, ale antre nan inivèsite Limonad, echèk, bagay yo vin pa mache. Ebyen, ki sa k pase? M oblije ale an Repiblik Dominikèn. Ale an Repiblik Dominikèn, bon, m oblije, se move moman, move mizè, e m gen, nenpòt fwa m gen opòtinite, fò m ekri yon tèks sou sa. Kòm tèks sa li menm li, m gen yon tèks ki apwopriye avèk sa deja, e ki se yon chan ki di jèn yo pati deja, men kanmenm m pral wè si m kapab apwopriye l plis sou sa, epi jis pou m kapab wè kòman m kapab montre vrèman vre, gen de fwa gen moun ki pati, tanke pou moun nan konstwi lavi, se detwi l al detwi lavi. Paske mwen menm m te ka di, si ke m pa t prese retounen pandan m prèske pase 2 zan an Repiblik Dominikèn se soufrans, pase nan tout moman ke m pase an Ayiti, afè bagay lopital se pa fasil, m konn malad ditou, men lè m te rive an Repiblik Dominikèn, m te ka di w, m te vin kòmsi bat yon rekò nan fanmi mwen, se kòmsi moun ki te mache lopital plis, ki te malad plis nan fanmi nan. Pandansetan, m gen talan nan mwen menm, m gen bagay anpil m te ka fè nan peyi m, men koz pa gen ankadreman. M te rive lè m te piti, piti, bon, m potko menm, m te ka nan 11, 12 an, m te kòmanse ap fè emetè radyo. M ap fonksyone nòmalman, men gen mwen menm avèk yon zanmi ki rele Verisnel Auguisma, misye te konn mikse anpil, nenpòt ti aparèy li jwenn nan, li ka mikse aparèy la nòmalman. Pa gen moun ki ansenye l sa, mwen menm tou pa gen moun ki rete konsa ki di m men kòman pou m fè yon emetè. Men kanmenm, lide moute nan tèt mwen, m di m ap fè sa, m ap fè sa, m ap fè l. Kanmenm. Men, si ke m te kenbe tout bagay sa yo, m panse ke nou pa t tande granmoun yo ki te di nou, si polis konnen, y ap arete nou, tout sa, ebyen, nou te vin lage sa. Men lè m te rive, m te retounen Ayiti ankò. Lè m retounen nan moman m sot Sendomeng la, m ale nan dwa Gonayiv la, m jwenn yon pwofesè ki pale ansanm avèk mwen. Li te di m konsa, misye ap fè, li te konn fè mikwo ekonomi pou mwen. Li te di m pou m te eseye, lè li t ap pale de talan, li te di m pou m te pale ansanm avèk li sou sa tou. Epi li te di m, ebyen, eseye fè yon emetè, epi li menm l ap pran angajman pou l kapab ede m jwenn yon responsab pou kapab fè m jwenn yon èd. Men, nan moman m vin fè emetè a vrèman vre, m fè emetè radyo a, epi vin pase, sa k vin pase, o, o. Epi, detanzantan peyi lòk, detanzantan peyi lòk, anyen pa ka janm mache, bon. Vin arive nan moman sa la, bon, kounya la, nou oblije wè bagay yo mal mache, nèg oblije lage e antre Brezil. Kanmenm m di, ansanm de talan ke m gen yo, m ap itilize yo, epi pou m wè kijan m kapab fè pou m aranje kèk bagay. Paske talan yon moun li genyen, se sou li pou l viv, se sou li, m ka di w mwen m itilize mo sa yo pou m mete ansanm pou m di sou yon moun ki gen yon talan. Yon moun ki gen yon talan pa kite talan an drive, paske nou di sa, talan yon moun se baton pou pare kou devan move sousi lavi. Lè lavi ap fè fas kare, ebyen se talan w ki pou defann ou. M soti vide, premye videyo m soti sou chanèl mwen ki se Talan Kreyòl. M panse ke gen anpil moun ki te gade li, gen moun tou ki poko gade l jiska mentnan. Gen moun tou ki jis pase sou li, yo pa menm abòne avèk chanèl la, oubyen yo pa menm bay videyo a yon like, yo jis vire, yo gade. Men si se jounal Bon Ti Mamit la. N ap travay sou dezyèm paj la pou nou soti dezyèm paj la. Premye paj la te gentan soti deja. Sof ke nou fenk vini, nou gen pwoblèm pwodiktè. M panse ke ni fwa ke nou ta gen yon pwodiktè oubyen, bon, nou manke materyèl tou pou nou kapab fè sa. M panse ke menm mwen menm menm, gen anpil bagay m te ka fè pou tèt mwen. Men kanmenm n ap travay sou sa. Alò, jèn k ap tande yo, ki gade videyo sa, sa ke m ap mande nou, m ap konseye nou, nenpòt sa nou ka fè a, fè l. Kit gen moun k ap ri nou, gen moun se danse yo konn danse, gen moun se chante, gen moun se mizik. Gen moun ki konn chante, li pa konn jwe mizik. Gen moun tou ki konn jwe, yo pa konn chante. Pa egzanp, gen de moun m konn ap gade, ki fè tout tan yo y ap jwe, men yo pa janm chante ditou. Sa vle di nou ka wè egzanp lan li klè. Gen moun nan tou ki jwe mizik la, li pa konn danse. Gen moun k ap ranje machin nan, li pa konn kondwi. Vrèman, gen nèg k ap ranje moto ki pa konn kondwi moto. Gen moun k ap ranje bisiklèt ki pa konn kondwi bisiklèt. Gen moun tou ki ranje bisiklèt yo nòmalman, men gen anpil bagay ke yo ka fè ladan yo, gen anpil yo pa ka fè. Sa vle di, tout sa yon moun li ka fè, se yon talan ke ou genyen ladan. Bat pou kenbe l. Yo toujou di sa, tout moun filozòf nan sa ou konnen. Kèlkeswa sa ou konnen an, mete tèt ou, ou se yon filozòf ladan. Sa vle di se ou menm ou konnen sa. Bat pou toujou domine sa ou fè a, epi w ap wè, w ap avanse vè lavan. Antouka, se te konsèy mwen pou nou, talan nou, se baton pou pare kou devan move sousi lavi. Kenbe la pa lage, se zanmi w Charles Wilson ki te la pou l te kapab pote konsèy sa pou ou. Ke Bondye beni w.